Un message du bureau de la Première Dame de la République. Depi kèk mwa, kowonaviris ki rele tou kovid 19 ap fè ravaj nan anpil peyi nan mond lan. Se poutèt sa, gouvènman Moïse Jouthe la, ki konsyan ke viris la reprezante gwo menas, rete trè veyatif e l ap pran bon jan mezi sanitè ak sosyal nan objektif pou l pwoteje epi veye sou sante nou chak. Kovid 19 la se on viris ke nou pa dwe pran alalejè. Kidonk, depi nou ta santi fyèv, fatig, tous, etoufman, pwoblèm gastrik, pa ezite rele nan youn nan nimewo ke Ministè Sante Piblik ak Popilasyon mete disponib pou sa ki gen awè ak kowonaviris. Byen verifye, paske chak depatman gen yon nimewo ki diferan. Mwen konnen ke w konnen mezi yo deja, men m ap reprann kèk ladan yo pou w ka toujou sonje yo. Lave men w souvan pandan omwen 20 segonn. Touse osnon estène nan kout bwa w. Pa mete men w nan bouch, nan je w ak nan nen w. Toujou mete mas nan figi w. Pa pran lari san bezwen. Si w oblije soti, mete mas ou epi respekte distans sosyal yo, sa vle di kanpe a 1 mèt 50 oubyen a 3 pa de distans de moun ki bò kote w, ak devan w ni dèyè w. Pitit fi m, pitit gason m, peyi a an kriz se vre, men li bezwen chak grenn nan nou pou l soti nan sa l ye a. Nou se pèp ki rezilyan, si nou swiv tout konsèy otorite yo, n ap rive kwape viris la. Pa bliye, kriz kowonaviris la se toupatou nan mond lan li ye, kidonk chak peyi ap fè jefò pou pwoteje tèt yo, pou pwoteje nasyon pa yo. Sa vle di, nan moman sa a, nou pa ka mete espwa nou sou pèsonn. Se tout Ayisyen ki pou mete tèt yo ansanm epi gade nan yon sèl direksyon pou nou soti nan sa nou ye la. Manman nou pa la avè nou, pa fè tèt di. Kowonaviris se gwo danje. Pwoteje tèt nou, pwoteje moun nou renmen, mete mas nou, pa pran lari san bezwen.